Monchè, ou pa menm ka jwenn yon toutwèl pou pale? Ay, dwòl. Oh, ale m kontra youn. Bonjou. Parece un dominicano. Yo soy dominicano. Eh. Yo remendo dominicano. Ay, mi madre. ¿Qué idioma es ese que tú estás hablando, muchacho? Oh. Tú no pa tande? ¿Qué fue? Yo remendo dominicano. Yo está bello. Ay, Dios mío. Y bello, sí. Me gusto. Dios líbrame, Yale, yale. Me gusta ese dominicano. Ay, mi madre. ¿Y dónde tú saliste, mijo? Porque mira, ni hablar sabe todavía. Ya. Lavi a son rans. Ay, mi Ou renmen fanm nan, ou pa pale avè l, li pa konprann ou, li menm li pa konprann ou. Ay, pero muchacha, ¿de cuánto tiempo? Ey, tú estás perdida. Ay, sí, mi amor. Ay, Dios mío. Ya que tú no sabes, mija, ay, si te digo. Ay, muchacha, yo me encontré con un moreno, ay, muchacha, buenísimo. Ya que tú no sabes qué pasó. Dime. Él no sabe hablar español, mija. Ay, Dios. Y eso es un real problema. Y qué sé yo el idioma que está hablando, mi amor. Ay, mi madre, un dolor de cabeza. ¿Qué tú vas a hacer? Ay, yo qué sé, muchacha. Ven, vamos, que yo lo encontré por allá adelante, muchacha. Mira. Ay, mi madre. Mesye, nan lavi a, ou konn fò yon nèg aprann tout lang. Gade kòman m kontre yon dominikèn la, m pa ka di l anyen. Oh, zanmi pa m nan. Louko. Zanmi! Sa k ap fèt la, menn? Ah, nèg, m pa wè w menm non. Gen lontan m pa wè w, menn. Ah, nèg. M kontre yon dominikèn devan la, papa, m ap mouri pou li, menn. M pa ka di l anyen non, bòs. Bagay serye. Ou konnen m fèk sot Ayiti, monchè, lang nan m pa konprann li. M pa ka pale lang nan. Li pa tande m, m pa tande l. Ah, ou poko pale lang nan? Li fon zewo, mwen m fon o. Poutèt li pa tande m, mwen m pa tande l, ou pa konprann? Sa w te vin fè? Ah, men m ap mete w sou koulè w, wi. W ap ka di l, w ap ka tradi m. W ap tradi m. M ap tradi w kouman. W ap di tout sa m te ka di l yo. Ah, anben, ou pa fye nan mwen menm. M ap di l, m ap di w yo an kreyòl, ou m ap di l an lang pa l la. Ah, li mete anglè, m ap di l. Anben, ann ale, monchè. Konsi dominiken nan, monchè. Jan m swaf yon dominiken. Oh. Bonjou. Bonjou. Se yon dominiken, non? Wi, yon dominiken. Lòt jou m kontre avèk dominiken nou sa la devan la. M renmen l anpil men m pa ka, li pa konprann lang mwen yo bagay sa yo. Ah, e de ou l t ap pale m la? Byen petèt. E bèl ti dominiken sa ou te di m nan wi. E li menm menm wi menn. Ah, ok. M mouri pou li dominiken do sa la wi. Ah, bueno. Entonces eres tú la afortunada que él siempre me está hablando. Ay, mi madre, ahora, señor. Pero mira como él me está hablando de ti, mira, él te ama mucho. Me gusta ese dominicano, sí. Es que tú no ves, él habla como que yo no entiendo nada, o sea. Es que tú no vas a entender porque él no tiene mucho tiempo, o sea, él como quien dice un congo. Él no tiene mucho tiempo desde que vino para República. Di l tout sa m te di w yo menn. Oh, oh, sa w di la menm. Afè pa mouye, ou konn m ap mouri pou dominiken nan. Y entonces, ¿qué tú crees, qué tú crees entre tú y él? ¿Puede funcionar algo? Porque Ay, yo no sé, mi amor, que diga esto, que diga, a ver. Sa w di, Louko? Konnen m renmen fanm nan anpil, monchè. W ap di l m renmen l, monchè, m renmen fanm nan. Pero tú le gustas mucho, tú eres el que tiene que ponerle claro a él. Ay, Dios mío, dile así que podemos salir un día que come nada. Yo me gusta. Me gusta el dominicano. Ay, Dios mío, qué vaina. Pero mira. Kòman w rele? ¿Cómo usted se llama? ¿Cómo tú te llamas? Ay, yo me llamo Clarisa, mi amor. ¿Y tú? Sanble w Kalita ti? Non, o sea, un non español. Un non español. Wi. Tankou yon dlo k klere bagay sa yo, ki klè. Ah, sa, e pa sa l ap di w la, sa e, a vle di l rele Clarisa. Ok. Lang sa yo, bagay sa yo ti an lou, m pa kapab ka di l non. Oh, w ap ka pale l monchè, e abitye w poko abitye. Men di l kilè pou nou, kilè bagay la ap reponn mwen renmen bagay sa yo. Ou konnen mwen m swaf dominikèn nan anpil. Konnen m fèk sot Ayiti bagay. Mi amigo quiere saber si tú tienes que citar un día, o sea, si es ahorita, si es mañana, porque él quiere saber. Ay, dile que cualquier día, dile que cualquier día podemos salir. Nenpòt jou, nenpòt lè. Nenpòt jou, men gon jou, si se samdi oubyen vandredi, bagay sa yo, ou pa konprann. Ay, dile que no vamos a salir el lunes, mi amor, que eso no hace nada. Sa k loune a? Loune a e lendi. Lendi? Ah, ou menm, bon, dat ou isi a men lendi. Ou konn lang nan yon ti jan lou pou mwen, monchè. Ou ka ede l, ou ka ede l. Anben, pa gen pwoblèm non, men lendi a m sou kont ou, ou k ap Fè m pale a fanm nan, ou konnen mwen m pa ka pale. Men m ap ede l, m ap moutre l pale kreyòl la, men espanyòl, m ap moutre l pale espanyòl la, men kreyòl la enpòtan, fò w moutre zanmi w nan tou, wi. Wi, l ap aprann li. Li renmen kreyòl, li renmen pale. W ap moutre l pale kreyòl la, epi zanmi m nan ap moutre m pale kreyòl la, lè nou kwaze pou nou ka fè afè nou pou kò nou, ou konprann? Enben, mèsi wi. Dakò. Ou konprann? Zanmi, kado Dominican do. Ah, nèg, Kado Dominican do. Ou bon, baba, ou bon, ou bon, ou bon. Pitit fi, mennen m kay konpè Degoutan non. Ay, men ban m ti kal bobo non, tonton, m ap mennen w kounya. Bon, sa pa ka fè anyen pou mwen la non, mezanmi. Li pa ka fè tou, m ap grangou tou, tonton, ban m ti kal m pral mennen w. Sa twò piti, sa twò piti. M di w mennen m kay frè mwen, se mennen m kay frè mwen. Konsa manman ye la pou m ba ou la. Epi lontan. M pral fè w konn jòj, m di mande w ti kal bonbon pa ban mwen. M pral fè w konn jòj, m pral fè w konn. 3. Mennen m kay frè a, mennen m kay frè a. Mezanmi, fò a kòmanse touye m avèk pa wè. Se la e la gran wout la papa, se la se la papa. Ti bò, ti bò. La, la, la. La. Vye, sa twòp vye afè, vye, vye, vye. Vye lage non, vye rat pa wè kote m fè mesye. Mesye. Gade, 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 gade.